Mèt, kisa w di nan dosye Ariana, kote se Tati Mandèl ak Manzè Kolòn ki kanpe an mèt dosye? E nou menm, kisa nou di nan? Mwen pa twouve l nòmal ditou. Wi, se vre li pa bon. M ap di nou, e mwen te di nou sa deja, depi nou pa vle pale, wòch yo va pale pou nou. Apre sa, Jezi mennen disip li yo sou montay la pou plis detay. Malè a nou ki gen yon responsab ki neglije li, se ou ki va peye sa. Wi, mèt. Sa ou di se vre. Apre sa, Jezi desann mòn Pilbowo, li mennen disip yo bò larivyè Masak. Si moun ki di yo se bon moun yo t ap fè devwa yo, se pa ti Kolòn ak Mindèl ki t ap nan plas sa a. Se pou nou kite yo. Nou chak ki la a, nou gen yon travay pou nou fè. Pa janm kite l sou kont lòt moun. Nou fòs! Nou tout ansanm, nou fò nan lespri, nou fò nan lafwa. Apre sa, Mèt la te monte Sitadèl pou l kontinye anseye disip yo. M ap di nou sa, an verite, si moun sa yo pa t kanpe ak Ariana, li te ka pa rive la a. Se vre sa mèt la di a wi. Mèt, e Onko Kindji ak Doktè Romy, sa w di yo? Moun sa yo fè travay pa yo a selon jan yo te kapab. Moun sa yo gaspiye twòp kòb, mèt. Yo te ka fè lòt trvay ak li. Non, pa di sa. Chak bagay gen plas pa yo, lavi zansèt yo te pi chè ke sa. Ebyen mèt, jan w pale a la, Ti Kolòn, Onko Kindji ak Mindèl ap sove? Sispann, se Vwenn ki va deside. Se pou nou toujou renmen patisipe nan sa ki bon. Si nou pa ka, kite sa ki kapap yo fè l. Konsa, si nou tout ap fè travay pa nou, nou p ap janm jwenn okazyon pou n kritike lòt moun.